Meyè fason ou kapab reyalize yon bagay. Souvan nan lavi, ou wè yon bann ak yon pakèt moun ki rive nan yon nivo. W ap poze tèt ou kesyon, kòman yo fè? Repons lan jodi a, m pwal ba w li. Meyè fason ou kapab reyalize yon bagay. Pafwa lè w wè yon moun rive, kisa ki enterese w? Se rezilta. Ou di, waw! Entèl gen anpil chans, entèl te byen ne. Men entèl sa a w ap pale de li a, te gen yon lè li te kòmanse pou li rive kote li ye jodi a. Li pase anpil brimad, li mande èd, li pran jouman, dekourajman, men sa pa anpeche li kontinye. Nan men fanmi, zanmi, tout moun ap dekouraje l, men li menm sa l gen nan tèt li a, li kwè ladan l, e li di fòk li rive. Moun ki pi pwòch ou a, se nan bouch li ou pwal jwenn plis dekourajman. Li pap kwè nan ou paske li twò abitye ansanm avè w. An misye, ti dam sa, ti nèg bò lakay la wi. Ah. Pa enkyete w ap jwenn respè a nan men yon etranje an premye, apre sa yon zanmi, e se fanmi ak vwazinaj k ap dènye konprann sa w ap fè a. E lè y ap arive konprann nan, se lè ou kòmanse pèse. Lè m di pèse a, se lè w kòmanse pote yon rezilta. Si m di w, moun ki rive pi vit yo se moun ki deplase. Sa vle di w deplase, ou kite zòn natal ou a, w al evolye nan yon lòt zòn. E moun zòn sa ke w al evolye ladan, yo ap apresye w, yo ap ba w valè. Poukisa? Paske ou pa leve menm kote ansanm avè yo, yo pa rekonèt ou. Mwen jis fè ti rale sa pou nou, se jis pou nou kapab konprann lè sa yo prezante pou nou pa dekouraje. Meyè fason ou kapab reyalize yon bagay, se kòmanse. Tout gran yo ke nou ap obsève jodi a, yo te pase pa etap sa a. Se etap ki pi difisil nan echèl la. Si ou pa kòmanse jodi a, ou pwal sezi wè timoun ki vini dèyè w ap depase w, ap pran elan, epi ou menm ou rete anba. Egzanp, lè ou gade yon moun ki gen yon chanèl YouTube avèk 100 000 abòne, ou di, waw, se fòmidab! Ebyen, ou pa konnen ki lè l te kòmanse, non. Ou pa konnen kòman l t ap envite zanmi, riske ti grenn abòne chak semèn, yon 5 grenn, jiskaske l ap voye link bay zanmi, menm si yo pa okipe l, li pèsevere, men akoz de pèseverans li, apre 1 an, 2 zan, li vin kòmanse obsève de rezilta. 200, 500, 1000, 2 kilobay, jiskaske l rive nan nivo kote ou wè li ye a. Se akoz de pèseverans li, e l te di yon lè m pran desizyon sa pou m kòmanse. Gen anpil moun ki gen gwo mwayen jodi a, yo pase anpil brimad. Se yo ki pou ta eksplike w. Gwo atis, vedèt, gran nèg, tout moun pi fò, pi fò. Ban m pa di tout. Pi fò moun ke w ap gade jodi a, ki pote yon rezilta ki ekstraòdinè, yo te kòmanse pa etap sa, yo te kòmanse yon lè. Ou menm, ou gen yon bagay ou vle fè? Kisa w ap tann? Kòmanse jodi a, zanmi m.